There's not much to do when all I can is thinking about you. Salut demwazèl. Vwazen, vwazen m pale w silvouplè. Kòman w ye? Kòman w ye vwazen? Mwen anfòm, ou va? Ou pa ak Jezila ankò vwazen? M toujou avè l wi, okontrè se lakay li la m prale la. Ah ah! Ebyen vwazen, e sak fè w kòmanse chòv konsa? Pa di m, sak pase? Jezila vwazen, pa di m tripotay non. Sa m m pa yon moun ki tripotay. Non vwazin. M pa yon moun ki tripotay. Sa vle di e vwazen m ou ye, m wè sa m pa ka pa di l. Jezila m pa janm pa wè l anba ti pyebwa anlè a. A on nèg. Chak jou m pase vwazen mwen m e tann m t ap tann ou, m di nenpòt lè m wè w fò m mande si w pa Jezila ankò. Gen dwa e pa Jezila pa m nan. Oh vwazen m pa konn Jezila, m konn Jezila. Ou kwè se pa m nan? Bon m di w e Jezila, mwen menm m pa ta ka di w sa non, paske w p ap peye m pou sa. Se pa tripotay m tripotay non, m di w sa, w pa bezwen al mete m nan zen vwazen, ou mèt veye pou wè. Pou wè si e manti m ap fè. Enben pa gen pwoblèm. Ou mèt veye. Ti pyebwa bò wout la. M di w ti pyebwa bò wout la vwazen, ou mèt veye pou wè. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mèsi vwazin. Pa gen pwoblèm. M ap ba w nouvèl. M ap toujou veye pou w vwazen. Pa gen pwoblèm. Oke. M ap. Gade yon djòb m jwenn. Petèt vwazen an ban m yon ti tchotcho. Tchèk mesye. Sa se ti pyebwa a wi vwazin nan t ap di m nan. M pral moute l, m ap kenbe yo kanmenm. Pase jodi a kanmenm fòk yo vini. Jodi a kanmenm fò m wè yo. Fò m wè si sa vwazin nan ap di m nan si se vre. Mwen te konn abitye fè ti chita la, men m konn pa vle chita la ankò. Non men nou chita la, ou konnen la nou abitye chita la, kounya. Sa, kijan, kòman ou ye, kòman w pase? Ah, ou konnen mwen la wi, a Jezi se ou. Ou konnen lè m avè w m santi m byen men. E vre. Gen yon jan m ap viv pi bèl men. Oh, mwen osi wi. E ou menm, sa w ap fè? Ou konnen nou anfòm, depi n al travay, epi lè nou vini nou poze n lakay nou. Ah bon, ou konnen sa k genyen wi. Pa gen ankò ou konnen. A kilè n ap fè sòti a nou te di nou pral fè a? Ah bon, kilè l ye la? Kounye a li twò ta. Lòt dimanch. M kenbe nou! M kenbe nou!